Manman Mari te kite pou nou. Kijan nou ka refleksyone jodi a sou litiji pawòl nou sot tande la? Ann nou imajine yon fanmi ki gen senk moun ladan l, papa, manman ak twa pitit. Gen youn nan twa pitit sa yo ki kite kay la e ale lòt bò dlo. 10 an apre, li menm li tounen. Kesyon an, kiyès ki pral prepare espas la pou li tounen? Sèlman papa l? Tout fanmi an. Ni papa, ni manman, ni lòt de pitit. Yo ap genyen yon responsabilite pou akeyi frè yo oubyen pitit yo ki ale lòt bò dlo. Youn dwe pase bale, lòt la dwe pase mòp, yo dwe retire twal aranye, tout sa ki pa dwe nan kay la. E lè sa yo dwe benyen. Menm si yo pa abitye benyen, yo dwe benyen. Dakò? Sa vle di yo chak dwe genyen yon responsabilite. Nou tout ki la, nou batize, se pa vre? Gras batèm la, nou fòme pati nan yon menm fanmi. Kiyès ki chèf nan fanmi sa a? Jezikri, gran frè nou an, sila ki te vini, ki te bay lavi pou nou e ki te venk peche a, mal la, lanmò. E li leve byen vivan pou li rete kòm wa syèl ak tè a. Kounye a la, nou tout, nou vin batize. E pa vre? Pwofèt Izayi a, l ap prepare pèp Izrayèl la pou akeyi l nan nesans li a. Nou menm, n ap prepare lavi nou pou akeyi l nan parousi a, dezyèm veni. Dakò? Lè l ap retounen. Nou tout, nou tann lè Jezi pral tounen. Kesyon an se, kiyès ki dwe prepare pou li tounen? Nou menm. Pa gen lòt moun. Nou menm. Nou dwe prepare pou li tounen. Sa vle di, levanjil la fè nou chonje, ou menm e mwen menm, kisa nou ye? Kisa nou ye? Ouvriyè. Ouvriyè. Travayè. Poukisa? Paske gras a batèm la, nou enkòpore nan Jezikri. E lè nou enkòpore nan Jezikri, n ap travay pou prepare retou li. Ki kote n ap prepare l? Ki kote n ap prepare l? Nan fon kè nou, nan lavi nou, nan lavi nou. Menm jan nou netwaye kay nou an pou akeyi sila k ap vin vizite nou, menm jan n ap netwaye lavi nou an pou akeyi Jezikri a. Kisa n ap retire nan kay nou an, nan lavi nou an? Kisa n ap retire? Peche a. Kisa nou ka nonmen kòm peche? Ògèy, ipokrizi, tripotay, jalouzi, ipokrizi, kisa ankò? Egoyism, e nou ka fè yon gwo lis, e pa vre? Men, si nou pa retire tout sa, lè Jezi tounen, kay la pa pwòp. Kay la pa pwòp. E si kay la pa pwòp, moun k ap tounen, l ap panse nou t ap tann li? L ap panse nou kontan resevwa l? Non. Sa l ap panse se, ki mele nou si li tounen? Èske nou la? Kiyès nou genyen kòm modèl nan preparasyon sa a? Kiyès nou genyen? Manman Mari. Manman Mari. Li prepare lavi l pou akeyi l. Ki kote? Nan vant li a. Men pou li ka akeyi l nan vant li a, li dwe akeyi l dabò nan kè, nan lavi li a. Se paske li gentan tranfòme lavi pou tounen yon espas oubyen yon kay kote Bondye ka abite, se sèlman poutèt sa ke Jezikri ka desann pou abite nan li. E lè li akouche-l fizikman, li gentan prezante-l nan monn-la avèk lavi li a. Lavi li a. Otreman di, nan sans sa-a, pou nou ka tounen ouvriyè nan wayòm Bondye a, pou nou ka tounen travayè nan sosyete sa-a, pou nou ka transfòme-l, Manman Mari sèvi nou kòm egzanp. E Manman Mari fè nou sonje demach-la pa kòmanse ak Bwa Sen an. Demach-la pa kòmanse ak lòd-la. Anplis, demach-la pa kòmanse ak frè e ak sè-m ki chita akote-m nan kay mwen an. Demach-la kòmanse nan mwen menm. Mwen dwe antre nan mwen menm pou dekouvri tout sa ki pa mache avèk Jezikri, pou mwen ka, gras a li menm, pwòpte, retire. Petèt nou gen tan bliye gade nou menm pou nou ka transfòme sa ki pa bon. Petèt lè nou antre, n ap jwenn kèk twal aranye. N ap gen kèk fatra ladan l. E kisa n ap fè avè l? N ap netwaye l, n ap pwòpte l. Petèt nou kite deja jalouzi a abite nan fon kè nou, ke kounye a la nou pa konsyan ankò. Petèt ipokrizi a tounen deja fason de vi nou an, ke kounye a la li vin yon bagay ke sanble nòmal. Petèt tripotay la se yon bagay ki deja tèlman kole ak nou ke li difisil pou idantifye l. E konsa nou ka kontinye. Men, kounye a la, nou menm ki vin dekouvri Jezikri ap tounen pou mennen nou lakay li a, nou dwe reprann lavi nou. Men reprann lavi nou seryezman. Paske nou menm pa nenpòt kèl moun. Nou menm, Bondye angaje nou pou transfòme monn sa ki domine pou mal la, pou transfòme l nan wayòm li a. Men pou transfòme l nan wayòm li a, nou dwe dabò asime angajman batèm li a. Sa vle di, frè m ak sè m yo, nou dwe dabò transfòme lavi nou an. Nou dwe dabò konvèti nou menm. Nou dwe dabò gade, jan Jezikri di nan Levanjil, sa nou genyen nan je nou an ki pa pèmèt nou wè byen avan akize lòt la, avan jije lòt la, avan detwi lòt la. Nou dwe dabò pwòpte pwòp kay nou an pou al kritike kay vwazen an. Dabò. Paske sinon, menm jan demen nou pral tande nan Levanjil, Jan Batis pral di nou, ras de vipè. Èske nou kwè sèlman paske nou se pitit Abraram, nou menm n ap sove? Non. Èske nou kwè sèlman paske nou batize, nou pral sove? Non. Bondye, Papa nou an, li ka fè nan wòch sa yo soti pitit Abraram. Bondye, Papa nou an, nan wòch sa yo, li ka fè soti moun batize, kretyen. Sa vle di, frè m ak sè m yo, kounye a la, lè n ap prepare lavi nou pou akeyi Granmèt la k ap tounen, nou dwe sensè. Pa avèk lòt la ki chita akote m, sinon avèk mwen menm devan Bondye. Pou lè li tounen, mwen ka vini renye avè l, ansanm ak sila ki tounen egzanp pou nou. Sila ki te kwè lè zanj Gabriyèl di l, ou pral vin ansent. E li pa sèlman kwè l, li asime wi li a. E apre sa, li anfante l, e li rete disponib pou Bondye toutan, jiskaske Bondye fè l tounen nan syèl la. Frè m ak sè m yo, ou menm e mwen menm, nou se ouvriye nan kay Granmèt la. Nou se ouvriye nan kay Granmèt la. E kòm ouvriye, nou gen yon misyon pou fè nan sosyete sa a, nan legliz li a. An nou kòmanse reyalize misyon sa a nan nou menm. E an nou tranfòme lavi nou pou nou ka tounen yon siy pou tranfòme lavi frè ak sè nou yo. Pou fini, frè m ak sè m yo, chak fwa n ap lapriyè pou mande Bondye pou li voye ouvriye nan legliz ou a, pa bliye, ou menm tou, ou se yon ouvriye. E si ou mande Bondye pou voye plis ouvriye lakay li a, men ou pa asime travay ou a kòm ouvriye, kisa ou tounen? Ipokrit. An nou aji devan Bondye nan transparans, nan onetete, e an nou asime plas nou an nan istwa sa ke Bondye ba nou viv, e an nou tranfòme tout sa n ap viv e tout sa n ap rankontre. An nou tranfòme nan yon posibilite de vi. Men pa yon vi ki fini kounye a la, sinon yon vi ki rete pou tout tan. Viv Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an.